Anpil nèg k ap di w je t'aime. Mesye, m se yon nèg ki tèlman gen chans, m pral rakonte nou yon bagay. Avan yè, pandan m chita lakay la, lakay la wi m di nou mesye, lakay mwen, mwen solo. Jovenel Moïse, prezidan Preval, yo vin chache m pou yo mete m prezidan Dayiti. Wi. Sa n konnen gen mesye. E swa pandan m ap dòmi. Kounya la, mwen rive m ap manje yon ke mayi, lè m rive mwen prèske wè bouch mwen. Ok. Ok, men yo, men yo, men yo, bò bouch ou la, men yo. Men toujou la. Ok. Akila, ou pa mouri. Wi. Èske gen de rèv ou konn fè mesye, ou ka mouri dèyè li? Yè swa m fè yon rèv. M reve m wè m ap ponn ze. Lè m fin ponn ze yo, sa a nou konn k rive. Lè m leve demen maten m tou gon poulaye poul lakay. Sa rèd, sa rèd. Kòm ou t ap ponn ze, ou pa t ka rele m nan rèv la al fi de twa. Ou mèt leve, nou mèt leve, nou mèt leve. Mesye, mesye, mesye pa fè diskisyon mesye antre nou. Gad yon bèl ti vit k ap vin anba a la. Mesye, bèl vre. Se aranje nou. Men sa pou mwen. Sa pou mwen, sa pou mwen, sa pou mwen. Mesye, nou konnen konn pale fransè mesye. M ap rele l an fransè. Mwen m pa nan rele papa, m pa nan zo kiki frè pou yo pa arete m. Ey, vye ke cheval, vye ke cheval. Vye ke cheval. Ou rele w men e mwen k rele w la wi. Misye, ou pa gade ou bagay, ou pa gade. E kòm se chans ou toujou nan apremidi a la. Ou wè Jak, gon dat, m t al nan jaden Jak la, m te koupe yon bannann, misye te Si w pa ka bay l bon m bay l. Ki koze w ap koze an? Lè m gade Jak, m pa t renmen Jak. Men lè Jak vin mete yon bèl ti moun konsa nan. Bon m di w yon bagay, w ap tande m? Pou sa w rele m la? Oh! Konzo monchè, e atake m ap atake la, ou konprann? A di la m kòmanse anba, m ap monte konsa. Wi, ba li, ba li, ba li. Lè m gade Jak, ki met yon bèl timoun konsa nan zòn nan, yon bèl timoun, wè lè m wè m pa ka gade w byen. M vle di, m ta vle pou mwen m avè w ta tankou yon dlo sikre yo brase. Non, vin dwat, pa pase avè m. Non men, jan m vle, jan m vle di w la la, m renmen w. A sa w konn pa renmen m. Ey, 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 wè ou menm, wè ou menm, ou deja malfektè menm jan a papa w. Gade nan. Papa, wè, si m konnen ou menm, e tèt ou m t ap kase. Wè, wè papa w ap sis. Ou ka gen ti tèt nèg sa nan men w ap sis. Ou bèl frè, ou bèl frè. Pa okipe l, pa okipe l, ou fre. Ou fre, ou fre, pa okipe l, ou fre. Gade pa ou fre. Ey, ki bagay pou wè? Mesye, ou bagay pou, ou gen pou wè. Ma, bagay yo voye achte pou l ap fè maji la. Mesye, ou lè mesye. M leve m gon twalèt ki menm bò minwi. Mwen te fè sa vire dèyè lakay la. Lè m gade m wè papa misye avèk tifi a dèyè l. Yo sot dèyè zonbi. Mesye, pa okipe l, pa okipe l. Mesye, nou mouri. Nou mouri, yo. E pa okipe pa w menm. Nou mouri. M pa jure, m pa jure, m pa jure, m pa jure. Mwen ta pale sa avè w. Ah, m prèske vann tè a. M ap voye kòb la pou ou. Ou konnen pou sa m avè w la. M pa renmen lè w ap di sa. Ki bagay madanm w ap fè pou mwen? Ou konnen tout bagay m ap fè. Ou konnen ti pitit fi m nan la, m voye l dèyè yon pye pou jwe radyo m nan. M pa ka wè l. M ka menm achte sa w pa ta panse. M ka menm achte solèy wi. Peyi a pa bon menm mèsenè yo m ka fè yo di la ka rive wi. Papa. Oh! An gentan vini. Kot pil la? Pandan m nan wout lan m pral achte pil lan pou m kwaze yon bann jenn gason y ap pede joure m yo anmède m yo di m konsa e malfektè w ye. Kisa yo di? Malfektè w ye. Hey! Ou pa gentan ale non. Ti vakabon sa yo. Kiyès, kiyès? Ann al montre m yo. Hey! Bon m pral montre yo kiyès mwen ye. Oh, ki rans sa? Devan, devan, devan. Ti bann vakabon. Ou tèl koze. E nou menm? E nou menm? Mesye, joure pa vle di anyen non. Se nèg ki t ap koze a. Men misye, misye mouri. Nou pa wè? Misye mouri. Nou pa wè se Gali. Lè w antre nan lakou fò mande pasaj, jete kleren pou zòparan yo. Nan lakou granmoun w ap antre, bon jan pou ye. Se bagay yo konsa yo ye. Se li menm. Mesye kòman nou ye? Nou menm, men kouman nou ye? E moun fou nou ye. Moumoumoumou, e moun fou nou ye.